Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. E nou sonje dènyèman m te fè yon videyo kote ke te gen yon ti demwazèl ki rele Jina ki te gen kansè, kote ke e doktè yo te ba l e tan ke l pral mouri, sètadi yo te di li pa rèt anpil tan de vi ankò. E m te mande pou n te fè m rantre an kontak avè l pou m te kapab, kòm li te bezwen al mouri nan peyi l, li te bezwen al mouri nan pye fanmi l, e m te vle fè l kado tikè an. Men kounye a la a, mwen kwaze avèk yon lòt difikilte la a, m vin mande nou èd pa nou ankò. Ki èd li ye? Se ke m bezwen, doktè yo mande l pou yo kite l monte avyon, pou yo kite l kite peyi an, pou l al Ayiti. Li sipoze gen yon moun ki avè l, ki pou akonpanye l nan avyon an jiskaske li rive Ayiti. E moun sa a, se pa nenpòt ki moun, se yon moun ki gen eksperyans nan enfèmeri a, tankou si se yon medsen, si se yon enfimyè, si se yon moun ki abitye travay avèk pasyan, yon moun ki gen eksperyans nan zafè maladi, yon moun ki petèt ap travay nan kèk lopital isit Chili. Donk, m vin fè videyo sa pou m mande nou èd nou la, pou nou kapab ede m jwenn yon moun konsa, oubyen si ou menm w ap gad videyo sa, e ou konnen ou gen eksperyans nan domèn nan, paske se yon moun ki malad li ye, pou eta li, doktè yo di yo pa vle li monte avyon pou kont li, se si ke li dwe gen yon moun ki akonpanye l, e moun sa, se yon moun ki dwe gen eksperyans pou si l ta gen yon bagay, oubyen pou si l ta vle yon bagay, pou moun nan kapab akonpanye l jiskaske li rive nan peyi l. Li vin pa depan sèlman de tikè, li vin pa depan de anyen ankò, sèlman pou yo ba l otorizasyon an, yo mande l fòk li gen yon moun, e yon moun ki gen eksperyans nan domèn nan, pou yo kapab ba l aksè pou l tounen Ayiti. Donk, m fè videyo sa la pou m di n si nou konn yon moun ki, kèk medsen, kèk moun k ap travay lopital, e silvouplè, swa nou mete m an kontak avè l, swa nou di l si l ka kontakte m, si l ta vle ede. Donk, anyen p ap sou kont li li menm, asireman ke nou menm n ap pran chaj pou nou jere tikè ale pou li, tikè retou. E bon, m konnen se yon gwo responsabilite li ye, m konnen dèfwa nan vi sa a, ou oblije riske. E men m ta swete ke tout bagay sòti byen sèlman. E nou ta swete jwenn yon moun ki chwazi, ki prè, ki gen volonte pou ede li, pou nou kapab e wè kòman nou ka jere sa, pou moun nan kapab e akonpanye li nan avyon an jiskaske li rive Ayiti, kote ke fanmi l ap vin chèche l èpòt lan. E moun sa li menm, e li p ap bezwen achte tikè, asireman ke mwen di nou sa, se mwen k ap fè chaj lan. M ap achte tikè an pou moun sa ki vle akonpanye l la, ale e retou. Donk, mwen swete ke nou ede m pataje videyo sa a, e moun ki gen bon kè a tou, si w vle rann li sèvis lan. M gen dwa p ap ka peye w sa vrèman, paske m konnen se yon gwo responsabilite, se yon tan ke ou pral pèdi. Men omwen m panse w ap fè sa antank imen, antank moun, antank Ayisyen, paske li menm, li di rèv li, li pa ta renmen mouri isit, li ta renmen al mouri nan pye fanmi l. Donk, m panse vòl la ap fèt nan kòmansman oktòb lan, paske se dat sa a li genyen tou. Extranjería ba l yon dat definitif pou l kite peyi an. Li sipoze ale avan 3 oktòb. Sètadi ke moun sa a, si l ap gen disponibilite pou l akonpanye li diran, kòman, m panse vwayaj la ap fèt 2 oktòb. Donk, si moun nan l ap gen disponibilite pou l fè sa, si l gen volonte, e se jan m di an, m p ap ka peye l, men an kèlke pa, m kapab achte tikè ale retou an pou li. Se t on plezi. Mèsi, ede m pataje videyo sa.